Ti bagay ble tik, 250 goud. M sezi, wi. Mwen gen bèt kòl konsa. 100 dola ewo. Al gen bèt kòl konsa. 100 dola ewo. Jèn fi kounye a yo, yo pa janm pran tèt yo, se lage tèt yo pou 250 dola. Nou menm se ewo nou touche, cheri, ewo. Sa te fè figi fi a. Pa di anyen. Medam, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, pitit. Ann bay solisyon sa yo lè. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou gen plan pou yo. Ann ale. Ann ale. Ah, ann ale, ann ale. Ah, bon madan gason pou m te kreye a. Mwen se jwenn mayi la avan. Alo, Mayou, kòman w ye la? M pa tande w menm non, sa k ap fèt? M sou ti plas la tou pre lakay ou a wi. Si w pa twò okipe, vin nou fè yon ti dyaloge non. Tou pre w la wi m ye Mayou, nan ti plas ki tou pre lakay ou a la m ye. Wi, m vin fè yon ti lè la. Si w pa twò okipe, vin nou fè yon ti dyaloge non, vin fè yon ti tan ansanm la. An, w ap vini? Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M ap tann ou kounya wi. Pa pran tan, oke? Dakò. M te gen randevou ak Fedou jodi a, e wè m wè l m wè ki bò l ye menm. Oh, e wè pou kab la k ap rele m nan. Alo? Alo. Bonswa, pou Kablak. So, m sou palkè a m ap tann ou la, Fedou, so, m wè ou pa m parèt. E ou sou palkè a? Ah, men ok, m ap rive kote w kounya. Ah, ok. Ok. Pa pase de medam ki t ap festij sou mwen gache bèl. Panse san rezon yo t ap fè sa Mari. Bon, mwen menm, m pa wè rezon an paske dayè medam sa yo, m konnen mari m nan, jan de moun konsa l pa renmen. Kòm m tande y ap pale de dyaspora, kòm m konnen w gen yon dyaspora, sa ka rive se ka pa m nan. Pa fin kwè. Tout lide m di m, yo genlè konnen nou byen, se nou menm ki pa konnen yo. Pase pou jan m wè gen youn tèlman te cho epi l ap gade, epi l ap di oh. Rimèl la, rimèl la, sa k ka fè yo chann nou. Bon nou gen dyaspora sesi sela. Petèt yo konnen yon bagay men nou menm nou pa konn anyen de sa. Men sa n ta fè. Fò nou ta chèche yon moun pou n ta mete nan lari a epi pou ta ba nou enfo de medam sa yo. Sa w di a la manti, n ap mete yon plis kontwòl sou sa. Paske bagay sa gen yon swiv dèyè l pou jan m wè medam sa yo te cho. Mwen menm depi m jwenn li mwen menm, depi l ap fè frekan m ap vole nan kòlèt li. M ap swiv yo byen mare, m ap swiv yo byen lè yo fòsèt. M ap swiv yo byen. Pase wè sa k fè m pa t tèlman pale, se paske ou konnen m te avèk de ti medam yo, m pa t ap ka. E pou plis pitit lan tou, gen kèk bagay m pa vle. Ay lè w a timoun gen bagay ou pa ka fè, se ou ki yon egzanp pou timoun nan. Si devan timoun nan gen bagay w ap fè, lè sa e ou l ap swiv paske tout sa w fè li menm li panse l bon. Kòm pita tou m gen pou m rele papa l m pral pase yon gra sou li. Pral brase. Paske sa k ap fèt la la, li gon bagay ki louch. Men non, ou pa ko ka kouri al pale ansanm avè l. Paske li pa lonmen non nou pou l ta di nou se avè nou ye. Malgre se nou l t ap gade, se vre. Men w poko ka al pale a mari w la pou. Men n ap swiv toujou, mari, n ap swiv. An nou swiv. Sa w wè m di w la, n ap mete veye medam yo pou nou. An nou swiv. N ap met kontwòl sou yo. Ay! Ou kontan wè w, wi? Wow. Wow, wow, wow. Ale. Bye. Ou pa regle. Ou konnen anyen menm. Vrèman bèl. Wow, mèsi. Nice. Wow. Ou menm? All good. Anyen menm. So, apre sa, sa w regle menm? Ah, ou konnen anyen menm, non? Ah, so, bèl w ap bèl nèt, tout se dou. Ah, ou konnen. Ah. Fò respè chè. Apre sa, menm, tout bagay ok. Ah, tout bagay ok, ou menm. Depi apre pisin nan, so, m t ap priye Bondye pou m rive ankò. Kote w mwen, cheri? Wow, so, m pa t ka tann ankò non, menn, so, ah, ke Bondye mèsi chak jou, menn, so, paske mwen leve yon bèl timoun konsa, yon bèl ti anj konsa, menn, vin jwenn mwen, wow. Yes, menn, so, se vrèman manke m, so, m ap dòmi, so, nan panse, m pa ka tann jou sa, menn, so, se pa fè, m pa fè tèt di. An youn ladan yo. Lòt la genlè, li gen la k ap pran pòz la. T ap fè stil sou nou an? Kote parenn? Marenn, kote marasa w la? Pa kenbe m non. Poko marenn. Pase wè mwen menm la. Poko kont jodi a. Talè, sa k te pase nou nan pisin sa la? Sa k te pase nou la? Nou t ap kakaye konsa voye kò nou konsa. Sa k pase? Oh. Wè, pale parèy wè. Di lè ou wè nou nan lari pa fè stil sou nou. Vrèman. Paske mwen menm, mwen menm m ap demontre w. Manti m fè. Wè lòt jou se vle m pa t vle kraze pisin nan. Manti m fè. Ki fè m pa t fè nou fè yon sèl Nan pisin nou te ye la? Lè n ap pale de dyaspora. De ki dyaspora? N ap pale de dyaspora, de ki dyaspora n ap pale? Ban m di dyaspora, de ki dyaspora n ap pale? De dyaspora nèg. Ou serye? Wi. Jezi menm. Dayè m ale. Si. Nou kenbe tonbe. Lè n panse m pou kò m pa pou kò m tande. Bon medam sa yo, sa yo panse yo ye? Sa vle di pandan m pou kò m nan yo vin atake m, pa gen pwoblèm. M ap rive sou yo. Bon, li gentan ap rele m, li pa ka tann mwen. Alo? Alo? Kote la chè? Silvouplè, ou ka vini Pòtoprens mwen menm? Ok, m ap vini. Dakò? M ap vini. Ok. So, m te vin sou palke a la, epi m te ka rankontre ansanm avè w, e m pa t ka atann. Ti kè m te vrèman cho, mesye. Kòman w ye, men? Mwen anfòm, e ou menm, kòman w ye? Oh, mwen anfòm, gras a Dye. Sa fè lontan m ap tann ou la, wi. E vre? Wi. So, ou pa t ka tann mwen? Oh, tan an pase anpil, wi. Bon, wa. Pa di m mèsi, ou pa t ap vini. Wi, m te di w m ap vini, m ap vini. Ah, ok. Ben, Bon, pwoblèm la. Kòman fanmi ye? Tout bagay anfòm boo? Wi, tout moun anfòm, wi, gras a Dye. Tout moun anfòm, gras a Dye. Ok, bon. Sèl mwen ki pa fin alèz. Sa w genyen? Oh, wow. Ou kontan? Anpil, cheri. M p ap ba w manti, cheri. Ou vrèman enterese m anpil, bebe. Se vre? Wi. Sa ou panse si nou renmen ansanm, apre nou ta ansanm, cheri? Mwen wè se bagay k ap posib. Oh, sa klè. Mwen k ap posib. Paske mwen vrèman renmen w. Hein? Non? Ou jis di m non konsa? Wi, non. Non, cheri, pa di sa konsa. W ap brize kè m anpil, wi. Brize kè w? Wi. Petèt mwen di w non, m pa ka ansanm avè w la. Oh, non. Kè m nan brize? Wi, cheri, non, se yon gwo pawòl li ye, wi. Non. Pou ou menm, sa pa anyen, cheri. Men si m jis di w konsa, mwen ke mwen renmen w, se yon gwo pawòl mwen di w la, mwen ta renmen bay seri ansanm avè w. Sa k di w renmen m vre? Oh, cheri, jis ban m yon chans pou m demontre w lanmou m gen pou ou a. M ka ba w chans la epi ou pa demontre m anyen vre. Non, cheri. Sa jis bezwen pase m nan tenten, e pa renmen w renmen m vre. Non, cheri. Yo toujou di yon bagay, tout gason se gason, men fanm se. Non. Dezole. Hein? Dezole. Poukisa dezole a, bebe? Non, nou p ap kapab ansanm. Pou ki rezon? Paske mwen sibi twòp nan lanmou, m pa vle pou vin antre nan vi m pou w al fè m soufri. Cheri, silvouplè, w ka fè deplasman mari m veye n al pale bò isit? Pa gen pwoblèm, nou kapab ale. Silvouplè, ban m yon chans. M demontre w lanmou m gen pou ou a. Non, nou p ap kapab ansanm. Silvouplè. Non, nou p ap kapab ansanm. M pa vle pou w antre nan vi m pou w al fè m soufri pi mal. Jis paske m vrèman soufri nan lanmou. M pa vle pou w antre nan vi m pou w al fè m soufri pi mal ke sa. Mwen ka konprann sa, cheri. Men tout gason pa menm, cheri. Sa ka rive ou te gen yon moun nan vi w li t ap fè w soufri, men mwen m pa vin fè sa ansanm avè w, cheri. Non. Jis ann eseye. Non, dezole. Silvouplè, cheri. Dezole. Jis di m w ap panse mwen pito. Nou p ap kapab ansanm. Oh, men l 4 è 51, dat Djoulie mete m chita la, epa l pa janm vini. Ban m tann li toujou. Tann dat sa Djoulie. Oh. M t ap fè yon bagay. Ou t ap fè yon bagay men ou konnen w gen. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm cheri. Ou konnen w gen randevou avè m, ou pa t dwe mete m chita konsa. M t ap fè yon bagay. E pa met m chita la non. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi, kòman lekòl la te pou ou? Ah, lekòl la anfòm pou mwen. E manman w kòman l ye? Manmi m anfòm gras a Dye. Ah, an palan de sa w di sa la, li pa konn si m la non. E sa fè m ap prese pou n ka pale pou m ale, paske l pa konnen m pa vle lè m rive pou l fache. Manman m pa konn si m vin la tou non. Wi. E apre sa, di m non, kòman lekòl la ye? Ah, ou fè devwa? Wi, ou menm, ou pa fè pa w la? M poko fè pa m nan non, paske manmi te barase, li pa t gen tan pou l te ede m fè l. Kounye a lè m rive la, m ap di l sa pou l ka ede m fè l. M fèk fin fè pa m nan la. Manman m ede m fè l epi wè m tou vin la. An palan, kòman papa w ye? Papa m anfòm, e papa w? Ou konnen papa m e dyaspora l ye. M anfòm. Ou konnen papa m e dyaspora l ye, pitit dyaspora. Papa w, e pitit ou? Wi, m kontan pou ou tou. Ou konnen papa m e dyaspora l ye, ou konnen w gon jan. Ou gon jan pou w ye. Yeah. Wow. Kòm sa menm, di m kisa w fè de nouvo. Ah wi menm. Pou byen di de nouvo, ou antre nan vi m. Mwen vrèman fyè pil de mwen, paske mwen gen bèl grenn fanm sa, bèl grenn fanm kreyòl sa, epi pou m wè m pral fè aksyon, so, vrèman cho, Ou konnen. So, ou konnen. Tout bagay ki gen pou fèt tou ap fèt, man. So, mwen menm tou, m di w mèsi paske ou la ansanm avè m. M vrèman kontan gen moun avè m, so. Ok. Ah.